Ariel Henry. Bonjou. M eskize m oprè de tout près lan pou tan ke nou fè nou tann nan. Nou te vle fini CSPN nan bokou pli bonè pou ke nou te kapab pale avèk laprès. Nou sot gen yon long CSPN. M vle di nou ke preyokipasyon gouvènman an, se ke tout moun nan peyi an viv an sekirite. Youn nan prensip ki pi enpòtan pou nou, pou gouvènman an, youn nan priyorite nou gen nan gouvènman an, se ke se rétablir la sécurité. Sitiyasyon an, jan l ye la a, se yon sitiyasyon ki preyokipant. Li preyokipan, se poutèt sa nou reyini CSPN nan e nou pran yon sèten nonb de desizyon pou ke nou ka retwouve nou plis an sekirite a lenteryè de peyi a. Sekirite a, se pa yon bagay ki evolye de fason statik. Sètadi ke tout bagay ale byen. Pandan yon sèten tan, nou te gen yon santiman ke bagay yo ta prale byen, bagay yo ale un peu moins bien. E se poutèt sa mwen, m pral pase chèf lapolis lan lapawòl pou ke li ka di nou de twa mo. Mèsi, mèsi bokou PM. Opòtinite sa ke w ban mwen maten antanke DG PNH la, pou m ka di de mo sou sitiyasyon densekirite k ap fè popilasyon pè. M ap di tou senpleman, bandi ki vle fè lalwa, fòk yo konnen deja se dè hors la loi ke yo ye, kèlkeswa aktivite ke y ap eseye fè pou fè moun pè. Wòl lapolis la se pwoteje e sèvi. Wòl lapolis la se pran tout dispozisyon pou ke bandi an retwouve l kote l sipoze ye, dèyè bawo, nan prizon. Lapolis la idantifye tout bandi, tout kote bandi ap bay pwoblèm, e lapolis la p ap janm bouke monte operasyon pou n trake yo, anpeche yo ke pou yo simen laperèz nan popilasyon an. Se sa k fè, dènyèman, vandredi dènye, nou te monte yon operasyon pou n te trake bandi, krache dife, depi kèk tan ap teworize popilasyon. M ap di n, krache dife, espesifikman, touye pou nou 5 polisye, atake 4 komisarya. Depi 2 mwa, lapolis la kolekte enfòmasyon, monte filature ki fè ke bandi k rele Manino an, il n'est plus. E se chemen sa a ki trase pou tout lòt bandi k ap fè moun pè. Tout lòt bandi k ap pran pòz ke y ap fè lalwa, lapolis ap rive sou yo. De tout fason, nou prezan. Menas k ap fè yo, nou pran, nou analize yo, nou pran dispozisyon pou ke zòn sa yo sekirize, bandi yo rete nan espas ke yo ye a ofiramezi n ap rive sou yo. Atak k ap fèt sou anba lavil la, menas ki gen sou prizon, menas ki gen sou wout ayewopò, lapolis ap di popilasyon an li la. Yè swa, tout nwit lan, jodi an, tout jounen an, demen, tout semèn nan e rès tan ki rete, bandi yo, nou sou nou. Lapolis lan ap chèche n. Lapolis ap rive sou nou. Men tou, pou n fè l, nou bezwen apui popilasyon an. Apui popilasyon sa a ki vle al travay. Pou timoun al lekòl pwochènman lè lekòl la ouvri. Pou ti machann yo leve al degaje yo nan lari a. Nou se yon peyi ki gen difikilte deja. Donk bandi pa kab tout tan ap annuiye sante nou, ap bay pwoblèm. Lapolis avèk tout fòs ke l genyen ap kolekte enfòmasyon avèk apui popilasyon an, youn aprè lòt, oubyen tout an menm tan, bandi yo ap jwenn repons ke lapolis la sipoze ba yo. Mèsi. Mèsi, mèsi DG, mèsi Premye Minis. N ap pran 2 kesyon, jisteman, sou kesyon sekirite. Mèsi. Monsieur le Premier ministre, Monsieur le ministre, Messieurs les ministres, Monsieur le directeur général, mwen se Jean-Jules Desauguste, m travay pou Radio Télévision Métropole. Monsieur le directeur général, à vous particulièrement ma question. Donk, ou pale de aksyon, de mezi ke Direksyon Jeneral Polis la pran pou trake bandi. Donk, sa gen kèlke tan, des kidnappeurs te anonse yon trèv de 2 mwa e yo reprann kidnapping nan comme si de rien n'était. Donk, akote de tout aksyon sila yo contre les bandits ki petèt pwononse yo en pleine rue, qu'est-ce que le gouvernement, notamment la Direction générale de la Police nationale d'Haïti, prévoit pou kapab kwape également les kidnappeurs ki anpeche moun vake a okipasyon yo? Merci beaucoup. Kidnapping nan, se yon lòt fòm de vyolans ke bandi yo toujou aplike pou detwi fanmi, pou teworize moun. Se vre, dènyèman, gon wos nan fòm de vyolans sa. Lapolis lan ap analize ka yo, gade tandans yo, ki bò yo pran moun yo, ki bò yo y al avèk yo, e n ap kontinye fè sa nou konn fè, n ap kontinye mande DCPJ, ki se polis jidisyè ki gen 25 an l ap fè travay sa a, gen plis materyèl nou sipoze resevwa pou n ka trake yo de fason pou n itilize dènye teknoloji yo. Se vre, gon sètèn resijans nan ka kidnaping yo, men lapolis menm jan l ap trake bandi k ap boule, k ap piye, kidnapè yo, nou gen selil kont anlèvman k ap travay sou sa, e n ap chache plis mwayen pou n kapab fè travay la e redui oubyen stope jan de vyolans sa sou popilasyon an. Mèsi. Bonswa, mwen se Moïse Jean, m ap travay pou Radio Kingdom FM. Yè swa, e gen enfòmasyon ki ta fè konnen ke nan nivo Dèlma 43, ta genyen e yon fiziyad, gen plizyè moun ki mouri. Alò, direktè jeneral PNH lan, ki plis presizyon, plis eksplikasyon kapab pote pou nou sou enfòmasyon sa, si toutfwa ou menm ou gen enfòmasyon sou sa? Jisteman, se menm fenomèn, se nan kad fenomèn ensekirite ke n ap pale la a. Yè swa, te gen yon machin ki pase nan zòn Dèlma 43, gen 2 moun ki viktim. Lapolis lan gen premye eleman machin sa, koulè li, mak li. Malerezman, li pa t gentan gen plak la. Donk li pran pou nou ranfòse prezans lan, pou ke nou evite jan de vyolans sa sou popilasyon an. E m ap pwofite pou mwen retounen sou apèl ke m ap fè sou popilasyon an.